di nou se yon nasyon ki pa gen chans. E dans les années 70, Ayisyen ta pral rantre nan Miami, lè n kòmanse rive yo rele nou Frenchy, epi Castro ouvè maryè l, epi Kiben an vin jwenn tout tretman preferansyèl yo, nou menm nou nan kache. E se pratikman menm sa k ap pase la kounye a Chili, Chili. Nou kòmanse antre Chili, gouvènman chilyen bezwen nou, bezwen fòs travay la, paske the average age yon Ayisyen k rive Chili, se anviwon 25 an. So, si w gen 25 an ou rive Chili kounye a, ou pral retired, pran retrèt ou a 65 an, so ou gen 40 an pou w bourike, pou w kontribiye nan sistèm yo a. So, pa konsekan, yo byen resevwa nou. Epi touswit apre, Venezuela nan sa l ye kounye la. So, ou genyen plis ke 500 000 Venezuelyen ki kòmanse rantre. Lè w gen Venezuelyen an k rantre, li gen edikasyon l pi siperyè avè w, li pale lang nan, li gen menm koulè avèk moun yo, li pi eklere ke nou. So, pa konsekan, ou jwenn ke yo fèmen demann viza pou afè Ayisyen ale Chili san viza, yo fèmen l kounye a, men Venezuela toujou genyen menm tretman preferansyèl sa yo, men sa pa vle di ke ou gen yon kominote ki Chili, nou p ap tounen. Sa se si. Se vre ou tande gen de twa k ap tounen, men pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. E ki petèt ke moun pa konprann, paske menm tit yo te bay papa m, Boat People, nan lèzane 80, se menm tit sa yo bay moun Chili a kounye a, ou gen mizik ki fèt la al Chili, ou genyen moun ki di ke moun Chili a pa dyaspora, tout yon seri de bagay, men sesi pa anpeche ke yo se dezyèm sous lajan kounye la ki ap voye money transfer vin ann Ayiti. Si w gen 3,5 milya de dola ki soti nan dyaspora vini, e Chili se dezyèm sous la, so sa vle di ou ka gentan imajine prèske 1 milya dola soti Chili pou vin isit. Men pa gen anpil tan. Non, ditou. Donk depi evazyon sa, gen plis de milya de dola daprè w menm ki soti? Bon, m pa gen chif yo vrèman, men nou se dezyèm sous lajan. Se pa Kanada kounye la. So, dyaspora ayisyen k Chili a rive e chanbade tout yon gwoup de dyaspora, pa egzanp, Kanada, Bahamas, Turks and Caicos, ke nou te toujou konnen dabitid k ap voye lajan ann Ayiti, apa Lèzetazini. So, kounye la se Chili. Gen yon seri de bagay ki fèt, pa egzanp, prèske tout Ayisyen ki Chili yo rive gen papye legal yo. Grenn ki poko gen papye legal yo a yo, se tou senpleman parese ke gouvènman ayisyen ki fè yo pa ka genyen l, swa dcpj ki poko voye kanè jidisyè pou yo. By the way, dcpj, silvouplè, Ayisyen Chili yo, yo travay twò di e yo kontribiye twòp nan sistèm nan pou nou pa kapab mete kèlke moun la ki pou rezoud pwoblèm sa a. Trè senp. So, Donk se ta ouvri yon depatman nan dcpj an ki ap jere espesyalman kesyon. Senp, pran youn nan gwo depo ke minustah kite ann Ayiti yo, mete 50 jèn avèk 50 òdinatè, m garanti w si mwen menm mwen monte sou Facebook mwen di 10 000 a 20 000 Ayisyen k ap ret tann kazye jidisyè nan men dcpj. M ta di yo tou senpleman, tande m byen, dcpj bezwen 50 òdinatè. Nou ka jwenn yo fè kado yo. Si m ta di moun Facebook yo, tande m byen, dcpj bezwen pou nou peye 20 moun pou li pandan 6 mwa pou n rezoud pwoblèm sa a. Tout moun sa ap rezoud pwoblèm nan. Tou senpleman, ou genyen menm disfonksyon ke w wè k genyen nan peyi Dayiti, pa gen okenn moun k ap panse, pa gen okenn moun ki wè beyond kijan pou m reeli. Then ou gen menm pwoblèm sa ki fè ke pwoblèm nan poko rezoud, men se yon bagay ki senp ki ka rezoud.